Sa k ap fèt tout moun? Mwen se Wendy Joseph e mwen se yon ajan odyovizyèl nan Swatitid. Sa fè 5 lane depi nou te pran nesans ak yon vizyon klè, ki se ofri yon eksperyans inik ak inoubliyab pou chak kliyan ak kolaboratè nou yo, nan konbine byennèt ak inovasyon. Mwen te gen privilèj pou m fè pati de gran avanti enkwayab sa, e mwen kapab di san ezitasyon, chak jou te yon nouvo opòtinite pou mwen, pou m aprann, grandi, epi fè yon diferans. Depi premye jou mwen nan Spatitude, mwen te frape pa yon enèji, pasyon, angajman kolektif ak kreyatif ki te anvayi chak kwen konpayi sa. Travay nan Spatitude se plis pase yon travay. Se yon lekòl tou. Spatitude se yon fanmiy kote tout moun kontribye nan kreye yon anviwònman kreyatif ak pwofesyonèl. Sa mwen te pi apresye nan antrepriz la, se atmosfè travay pozitif ak kreyatif ki nan mitan nou, opòtinite pou nou devlope, travay an kolaborasyon, epi angajman ekip la pou nou toujou rete ekselan. Epi pandan mwen nan Spatitude, mwen te gen chans wè konpayi sa k ap grandi, fè fas avèk anpil defi ki mennen nou vè reyalizasyon kote nou tout ka fyè. Chak sitiyasyon difisil nou rankontre vin yon defi ak yon opòtinite pou nou depase tèt nou. Epi mwen te renmen jan staf direksyon an te akonpanye mwen. Epi pandan ane pase yo, nou bati yon vrè kominote. Yon anviwònman kote tout moun santi yo gen valè, epi chak kontribisyon konte. Te gen anpil moman memorab, e si mwen te oblije chwazi yonn, se t ap eksperyans mwen nan TIS, ki se Tourist Innovation Summit, ane pase a ki te tou ranfòse konfyans mwen ke nou sou yon bon chimen. E m ap di mèsi a ekip Spatitude la pou konfyans yo te mete nan mwen ak sipò yo te ban mwen. E m ap pwofite okazyon sa pou m voye yon gwo remèsiman pou Samuel ki te toujou enspire m e ki toujou ankouraje kreyativite m e ban m libète pou m eksplore nouvo lide. Antanke yon videyograf, mwen gen gwo privilèj pou m kaptire evolisyon Spatitude. E mwen trè fyè de sa nou akonpli ansanm yo. 5 ane, se yon etap enpòtan e mwen rete kwè se kòmansman yon nouvo avanti, avèk plis siksè, plis detèminasyon, plis kreyativite. Genyen toujou anpil moman enkwayab k ap vini e anpil souvni pou nou kreye. Pandan n ap selebre 5 ane sa yo, mwen trè fyè de tout sa nou akonpli ansanm. Nou konstwi yon bagay ki vrèman espesyal nan Spatitude. E mwen gen konfyans nou pral fè plis siksè nan ane k ap vini yo. Bon senkyèm anivèsè Spatitude!